nan mobilizasyon ke ou menm ou te anonse, de bagay ke w ap pale, ou deja pran dispozisyon ke tout moun wè w ap frape. La question de l'insécurité, ou se yonn nan moun, de retou l ann Ayiti, tout moun konnen ekspètiz ou nan kesyon sa, kòm militè, kòm moun ki konn kesyon sekirite byen, e ou gen yon pozisyon klè depi byen avan, depi byen avan ou rantre nan peyi a, e menm lè w rantre nan peyi a, ou gen yon pozisyon klè. Pandan tout mwa sa yo ki pase a, sitou se 6 mwa ke pouvwa sa an plas, kijan w gade reyalite sekirite peyi a? Sa k ap fèt yo, lapolis nasyonal, debarkeman fòs kenyan, tout gwoup sa yo ki la, ki mobilize, ki la sur le terrain, e sitiyasyon kontinye ap vin pi mal. A ki zye w gade sitiyasyon sa a, kòm moun ki gon ekspètiz nan kesyon an? Bon, e m te di sa dès le départ ke fòs kenyan an pa t ap vin fè anyen isit. Mwen te deja di se yon blòf li ye. Se eleksyon amerikèn y ap eseye jere jan yo kab jere l pou eleksyon lakay yo byen pase. Men yo pa t janm fè tout sa yo t ap fè a la nan yon lojik pou yo retire Ayiti nan enstabilite kwonik la, nan ensekirite k ap ravaje peyi a. Mwen te di l dès le départ ke sa pa p mache. Epi dayè nou wè ke sa pa mache. Pou sa mache fòk ta gen yon volonte politik dabò e answit fòk ta gen moun ki konn sa y ap fè pou nou rive kwape kesyon ensekirite ke n ap viv la. Sa k fè mwen menm mwen panse, aprè tout kalkil mwen fè, tout jan mwen wè sitiyasyon an, tout jan m analize pwoblèm nan, mwen te pwomèt popilasyon an ke nou menm nan 90 jou, peyi a ap stab, ap gen sekirite e moun ap kab vake a okipasyon yo e zam p ap chante konsa, inosan p ap mouri konsa. E sa nou te di l e n toujou kanpe dèyè sa n di a. Malerezman, Etazini avèk ti gratèl yo an Ayiti, avèk ti sousou an Ayiti yo, avèk oligachi kowonpi nou an, pouri nou an, yo met tèt yo ansanm, ankò yon fwa, enstabilite a benefik pou yo, y ap fè plis lajan nan enstabilite a, donk yo bay solisyon ki pa t janm yon solisyon. Ke tout moun, e m te di tout moun sa pa kab solisyon, li pa kab pase konsa, san ou pa pran yon seri de bagay, ankèt fò, san ou pa poze yon seri de kesyon. Ensekirite n ap viv la, ou mèt di sa w vle. Nèg yo gen dwa vyolan vre, yo fè anpil gwo krim. Men dabò, li gen rasin li nan vilnerabilite jèn sa yo, nan ensekirite sosyal ke peyi a ap viv. Ou gen yon peyi kote mwatye moun ap mouri grangou. Mwatye moun, yon Ayisyen sou 2 ap mouri grangou chak jou. Tout nèg pran pòz yo, wi, se pa sa k fè moun vyolan. Yo menm ta renmen yo fè yon jou pou yo pa ka bay pitit yo manje. Yo fè yon jou pou yo pa kab manje. Pou yo pa ka vwayaje al Sendomeng, al boule lajan. Pou yo wè kisa yo t ap prè pou yo ta fè. Donk jèn vilnerab sa yo jwenn politisyen magouyè, politisyen vòlè, yo jwenn yon elit pouri, epi yo jwenn kominote entènasyonal la ki renmen lè Ayiti ap destabilize, yo mete zam nan men jèn sa yo, jèn sa yo kounye a deraye, e anpil ladan yo, moun sa yo, menm yo menm ki bay zam nan, yo pèdi kontwòl e ke yo te genyen sou moun sa.